News. Oh, sa ki la mon konpè? Sa k ap fèt menm? E pa m pa janm wè w papa, ou pa janm pase lakay la menm, ou pa janm pase wè fiyèl ou. M pa gen tan menm. Sa k pase menm? M ap travay latè monchè, m pa gen tan. M pa renmen jan w ap vire a menm non menm. Ah men kòman fiyèl mwen ye la? Ah li pa pli mal non men ou konnen ah bagay yo di nan men l anpil, se mwen menm k ap chache yon fason la pou m rezoud de twa pwoblèm ki genyen paske chak lè l met tèt li deyò nan zòn nan, gon sèten de Charly, Charly k ap bay misye pwoblèm. Sa misye ye nan zòn nan konsa? Ah m tande se yon bòs, m pa konnen si se konsa l annik rete, m pa konnen si se nan fimen misye lage, si se bwè misye bwè, paske m pa konnen kote l jwenn avèk bagay bòs sa l ap di a, mwen m sezi bagay sa. Sa yon bòs fatra monchè, yon bòs fatra misye ye monchè. M pa ka konprann bagay sa. Paske yon sèl kou a m te konn misye lontan, m pa t konn misye te gen kòb. Mwen la banm moute menm, banm moute menm, gade sa map jwenn pi devan menm. Gade si m gentan fè bras la. Talè m pral moute m al peye sòl la, lè m peye sòl la. Ah, se kòb sòl la m gen. Oh, e pa bay mwen la mesye. Oh, gade yon laviktwa mesye, oh. Sa m di w nan lavi pa dekouraje, wè gade yon jan de moun ka travay nan lari a mesye. Fo di w nan lavi pa dekouraje men lè w ti jèn ou ye, wè, wè sa la, m al travay nèt la. Yon sèl kou a m pa ka konprann, m tande gen dwa yon travay misye genlè jwenn, men genlè travay la genlè byen peye misye, misye gen ti mwayen nan men l. Kounye a m tande se bòs li ye, l ap mache fè diskriminasyon nan zòn nan la, l ap bay pwoblèm. Sa vle di misye ap mete fiyèl mwen mal alèz menm nan zòn nan? Wi, oh wi, jan w wè m di w la, kounye a la m sot kwaze avè l la, m pale ansanm avè l, men l pa vle tande m. Sa vle di la, misye di m l ap kontinye fè sa, men m ap swiv pou m wè. M ap swiv pou m wè kisa l ap fè. Si l kontinye fè sa, mwen m konnen ou menm, ou se nèg ki pot kanson nan tay ou. M ap jere sa, monchè, m ap jere sa. Paske gen de bagay, wè, gen de kote m pa konnen ou k ap ka mennen m. Paske m pral fè tout jan de batay ansanm avèk misye pou m kapab rezoud pwoblèm nan. Antouka, mon konpè, m te kontan wè w wi. Wè depi misye pa poze l, mwen m ap fè l poze l menm. Pa gen pwoblèm. Konnen nèg andeyò gen patnè m konn kote bagay yo ye, m ap mennen. Enben oke, pa gen pwoblèm, n ap wè. M tou mete l sou mwen la. A m sou nan lavi, lè ti jèn ou ye pa dekouraje. Sa monte se egou, lavaz pa ka boule a. Kay la gen plizyè moun ki pase sou li la. Ki pa wè anyen, men Bondye fè m wè l. Sa monte se egou, lavaz pa ka pa pote l ale. Men sa m konnen, Bondye ap di yon mo avè m kanmenm. An ti jere m gentan jwenn la. Pa konn non mesye. Oh! Mwen travay nan lari a nèt. Mèsi Bondye, mèsi papa. Mesye, ti vakabon men, man te fè m rate seyans lan wi men. Nan ou manke revoke m la wi men. Jan m wè la m ap tou fè lari. M vire m fè lari. M gentan fè kòb sòl la la, kounye a la m pral fè kòb demen maten. Monchè, nou menm Ayisyen menn, sa k rele sipò a nou genyen l anpil. Sa ka rive nan moman an nou pa jere koze pa nou, men depi n al devan lòt nasyon, nou jere bagay yo byen menn. Nou gen tèt ansanm baz. Gade Ariana la frè m. Byen rapid, nou fè l chanpyon. Bon, Sa ka rive pa Ayisyen sèlman, men se nou tout an jeneral. Nou mete yon kolektivite epi nou pase nan mitan je yo menm. Pa bliye, e sèl Afrik, e sèl Ayiti ki te la nan mitan tout kontinan Afrik la. Yo, chak fwa m wè bagay sa, frè, se yon bagay terib wi menn. Yo, imajine w menn, sèl Ayiti menn. Yo pran tout peyi Afrik sa yo menn. E yo konn peyi Afrik yo, se peyi ki ini. Yo tout ap vote lòt. Yo gen tèt ansanm. Tout ap vote lòt pou wè sa k te ka rive. Tout met nan lide yo, se yon Afriken ki pou chanpyon. Se yon Afriken ki pou chanpyon. Paske se lakay yo li soti. Alèz. E poutan, bon kot ti jwèt y al fè la tou, y al foure Ayisyen ladan. Yo, m gen enpresyon sèl nan foutbòl la, nou pa kapab. Men, kòm nou gen bon ti jwè k ap vini tou bagay, men e pa n ap frape, men bagay n ap fè. Yè, wè yè, te fè mwen prèske kraze nan ta pote. Mwen te konsa se toup, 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 toup. E mwen, tankou, wè, men bon, w ap di pale bagay foutbòl la tou menn. Pa bliye 2026 sa baz. E pou nou ka vini, frè. Yo, ou son bèl pawòl. Sa vin pou nou. Wè 2026 lan, kòm se yon chans ki pote pou nou. Vwala. Kote wè, nou janm konnen. Kote wè fin chanpyon la, patnè. Ou ka wè, koup di mond lan kòmanse, nou tiye yo, wi. Pa di n ap chanpyon non, men n ap fè pwogrè. N ap fè anpil pwogrè, men. Chanpyon pa, nou pa. Nou ka rive lwen. E magouy, wi, monchè. Nou ka rive lwen, se vre, men chanpyon pa ladan. Bon, paske n ap fè magouy, wi, men. Ki fè, oh. Yo t ap fè yon jan pou Ariana bagay men. Bon, se pa t match TikTok. Yo t ap fè yon jan pou yo imilye Ariana. Men, koup di mond sa, si Ayiti ta fè yon chout kadre soti malandren k rele Brezil la, patnè. Gade, bann t ap pran lari, tout peyi t ap kraze. Men gade, menm prezidan n t ap wè sa prezidan t ap fè. Yo, pandan n ap pale de bagay Ariana menm, n ap pran bon ti van anba ti pyebwa sa la baz. Yo, pa peyi a pa timoun anyen menm. Yeah, djayan la bèl mesye. Oh! Bèl anpil wi mesye. Sa Charly kap fè pòz li a menm, menm yon ti kay konsa l pa genyen non. Misye ka fè pòz bòs li menm. Ki bò? Sa bèl anpil wi mesye. Ta rele m vin travay la menm. Ou wè m 3 jile m la menm. 3 jile m la. Ta rele m vin travay la. Sa bèl anpil wi. Met antil epi gad drapo peyi m anlè ankò. Bon, fò desann tande men. Lè tout zòn nan bèl konsa wi men. Desann pase nan bèl zòn konsa. Bon m ale men. Bèl anpil wi. Byen antil. Men gran dimanch maten la m leve baz. Men manje m poko manje non. M bezwen dous m ta bwè dlo baz. Yo, peyi sa menn. Sa son peyi tèt chaje men. Epi y ap diskrimine moun nan peyi a ankò wi. Sa k pwoblèm nan? Sa k pa bon nan Ayisyen an? Ou pa ka manje, nèg ap pale w mal. Ou gen kòb, nèg ap pale w mal. Bon, kisa pou fè menm? Epi, pou sa k pa bon an menm? Pafwa menn, gen moun ki konn dòmi grangou menn, ki pa wè sa yo pral jwenn demen maten menn, epi gen moun menn k ap jete gwo bòl manje. Menm chen lakay yo pa ka manje non menn. Ap jete pil manje, vant chen lakay yo plen. Epi moun ap dòmi grangou, wè moun ti pil fatra menn. Epi kisa, ou ka al okipe chen? Oh! Ti mesye, ti mesye. Ap gen afè. Ah, poze, poze. Tande n ap pale yon bèl sijè la, mesye. Men ban m di nou. Èske nou pa, pandan n chita la, nou pa wè yon patnè, yon ti bone byen sal pase la? Ah, non, m pa wè moun konsa pase. Nan lye sa yo, nèg sal pa pase la, monchè. Kèt misye. Misye, m bay misye siye machin mwen menn. Misye pran machin nan, li pa byen siye l epi l al ak kòb la menn. Ban m di nou, nou pa fè anyen la, paske m chita tankou de ti banben. Ok, ok, men sa m ap fè pou nou. Kòm nou pa gen anyen n ap fè, nèg ki jwenn, misye avèk yon ti bonè epi yon ti chemiz a kawo. Nèg ki jwenn misye a, li mèt vin kote m, m ap ba l kòb. Non monchè, pa n ki mennen kòb nan fò papa. Non monchè, o. Bon pa m konnen w menm. Yo voye timoun nan jandam. Anfèt, nou ka rele m Charly oubyen Bòs Charly. Paske mwen menm. Ou ka rele bòs la, non, paske ou poko met bagay nan men. Zanmi, mwen m mande w kibò w rete, mwen m pa konnen w, epi. Sa w ye, sa w ye? Èske DCPJ ou ye? Kiyès ou ye? Idantifye w. Idantifye m. DCPJ ou ye a gwo zòrèy ou a. Anfèt, m ba nou djòb, mesye. Si n jwenn misye, tcheke m ap ba n gras. Bagay n ap di m mete kòb nan men nou an pa gen sa. Ban m gade m wè si m rete kat toujou. Ok, avèk kat sa, avèk kat sa, sa w genyen? Avèk kat sa, nou ka jere may nou, n ap jwenn nimewo m, epi n ap jwenn non m ladan l. Kès moun bay li nan nou de a? Ou pi cho ou menm ak gwo zòrèy ou a. Epi ou twò cho. Men longè zòrèy ou twò cho pou mwen. Ou ka di m pa ba w djòb la ankò. Antouka, kat envitasyon nan men nou. Djòb nou nan men nou mesye, jere may nou. Sèlman, pa fè bouch mwen long, ke jan l long la. Nèg la fini, li pa ba w ke bon goud non men. Nèg la pa ba w ke bon goud non. Li vire do l ale. Nèg sa yo ka gran nèg men. Mwen antouka menm lage frè m. Kat la nan pòch mwen apa. Lage men. Nou chita la toujou monchè. Chita la toujou men. Petèt n a wè nèg la men. La gon bèl ti van vre. Al mache la, nou pa pran anpil solèy men. Bon solèy cho men, granmaten tonbe peyi an tonbe nan lari a men. Shit! Blòk la vin raz men. Chak aprè midi m vin chita la, m pa ka wè youn nan nèg yo men. Dèfwa m konn pase nan zòn nan la, m poze a nèg yo pou m trip. Men m oblije chita pou kont mwen paske m pa ka wè nèg yo men. Shit! Ti m vrèman raz la wi men. Ay de m chita fò m jwenn nèg. Sa poko fè m nan tit mwen menm. Genlè e vre men fòk ta fè fason m rezoud sa yo. Bon sa k gen la, sa k gen la bro? Poze men. Sa k gen menm? Ah, m poze m la m pa janm wè nèg yo pase menm men m poze m pou kont mwen menm m pa jwenn nèg pou m pale non. Konnen menm nan m fè sot andeyò men m vin nan vil la men. Ya la m wè bèl bagay men. Bèl kay men. Ou konn andeyò e ti kay pay ki genyen men. M wè bèl kay men. Jeremi wi. Wi men, Jeremi men, ti kay pay ki genyen men. Avèk men, gade la men, ti kay dal men, bèl ti kote. Sa pran plezi men. Zòn nan rèd vre frè m, zòn nan rèd men. Menm andeyò men, gade, gen ti moun yo pa vle ret andeyò a non, depi ti moun yo gen 13 an, 14 an antre nan vil la men, ti moun yo pa vle sere tè andeyò men, antre nan vil la men. E yo t vin met vil la nan sitiyasyon sa li ye a tou paske. On jèn ki kite andeyò p ap vin fè anyen Pòtoprens. Se plis mizè l vin kreye nan vil la. E sa ou pa konprann nan non menm. Ou pa vle sekretè menm. Epi menm, m gon pwoblèm la menm. La m fèt, avè m konpè a mwen konprann menm, konpè m ap eksplike m menm. Gon patnè k rele Charly menm, k ap bay on ti fiyèl mwen pwoblèm menm nan vil la. Charly? Wi, Charly menm, misye rele menm. Ebyen chita non menm pou m ka eksplike. Chita chita la menm. Kòman chita? Kote nan deyò menm la? Ou byen pa gen bèl ti bagay sa yo pou chita, atè ou konn chita. Wi menn, e ou tap pale de Charly frèm. Nèg sa pran pòz sèl boujwa nan vil la. Chak jou l avèk yon sèl vès sou li, li pa janm chanje. Li gen yon sèl vès. Bon, m sot wè l talè a la, avèk yon vye cheve, yon vye cheve tchake nan tèt li, m pa konn se e rat, se lwil ki te pase nan cheve l, li pa t jwenn pomad rat pase ladan l. Men m konnen nèg andeyò m ye men, si misye pa ka poze, m ap fè l poze an men. Mwen kote m soti a m pa jwe a nèg non men. Si misye ap kontinye anmègde ti frè l mwen patnè, misye pa poze patnè, m ap fè l poze. Misye bat kò l anpil, misye gen foli boujwa, li pa gon goud nan mouda l. Misye gade, ale wè patnè, vès sa patnè, ale wè vòlè l vòlè l, ale wè vès sa patnè, on lòt nèg ki te genyen l patnè, nèg la vin gen twòp lajan, li wè l gen pinèz, li jete l on kote, misye pase men toujou la, li ta pwopòz li sèl boujwa menm. Misye te ap bay moun pwoblèm. Misye fè yon frè yon bagay menn. Misye prete 500 goud nan men yon frè menn. Travay la, travay men anndan bèl anpil wi mesye. Oh, ti mesye, ti mesye. Gen la, gen la. Mesye, yon bagay travay m ap chache la, m pa jwenn non. Menm si e konsa. Banm 3 jile m sou mwen la menm. E pa sa m vin wap fè li menm. Yon ti bouret m vin wap pouse. Ah monchè ou twò sal monchè men. Ti jèn ou ye menm. Mete menm jan ansanm avè nou monchè. Lè w kap oh. Jan misye ye sou moun la. Se pa kòb m genyen non fè m konsa non menn. Paske menn mwen menm menn chak sa m genyen m lave l menn. Ah monchè jèn gason ye baz. Yo bon m ba w konsèy menn. Wè sak sou ou an. Eseye lave l chak jou baz. Lè w fè yon ti kòb nan lari an m pa konnen sa w ap fè a. Eseye, eseye, al pran bokit dlo men lave sak sou ou an. Ti mesye, m toujou di sa men. Lè m fè lajan nan sal, men lajan pwòp men. Men fò w konnen tou baz, lajan w ap fè pwòp lan, w ap fè l sal se vre, men gen moun, depi sou jan w ye baz, yo p ap ba w yon djòb ki enpòtan vre baz. Y ap toujou vle yo met zam nan men w pou yo fè vye djòb sal menn. Ide sa, si n te gen ide sa, n pa t ka pa l. E nou menm k ap kraze peyi a wi. Kisa? A ou tou sal ou di m oh bezwen. Yo, pa fè sa monchè, pa fè sa. Bon m di w pawòl. Si yon nèg, yon minis ap pase la, èske l ap janm ba w yon djòb, al chita sou yon kyès bagay, ye baz, pa kote w ye la bay moun, l ap panse ti vòlè w ye. E bon ou pwòp ou menm la ou poko al travay sou kyès. Yo mwen menm, m pa m pwòp se vre, men jwa la. Men, wè, imedyatman w pwòp, men sa fè m baz. M ap vin pi bon zanmi w. Chak jou n ap ansanm. Sa k pou di nou pa ka jwenn yon travay? Mesye, tout bagay sa, men, chak jou, si w gen travay la, men, tou ban mwen, m pa nan pale anpil la, frè. Misye genlè pa vin pran li pran se piti an non. Kòm m te pran nimewo a sou misye, misye on egare li ye monchè. Apa misye egare li ye menn. Kòmsi li pa gentan renmen piti an. Li gentan pran nimewo a nan kat la menn. Bon, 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 m wè si m ta rele misye. Kote bòs Charly? Jan fè pran tan konsa? Alo? Alo? Bòs la, sa gen la? Sa gen la bòs la? Alo? Wi, sa gen la bòs la? Yeah. Bon m di w non, piti w t ap pale an. Ou di l avèk yon ti chemiz a kawo, pa vre? L avèk yon chemiz a kawo epi yon ti bone sal nan tèt li. Ok, li gen yon jile jòn abriko. Wè kote m te chita a? Misye la. Non, misye pa gen bagay jòn abriko sou li. Genlè li fèk jwenn sa atè genlè. Sanble sa. E misye fèk kote m te chita a. Wè la, m di nèg yo m al pipi pou m ka ba l. Bon m di w, met men sou misye, kenbe l, kenbe l epi m ap vin, m ap vin pran l. Non, m p ap ka kenbe misye. M ap kenbe l nan pawòl, men m p ap ka kenbe misye konsa. Ebyen ok, ok. Eske m mèt tou moute? Mèt tou vini monchè. Ebyen ok. Dakò. Ooh! Ebyen e vre? Ay! Sa k gen la? Gen pou dlo sot pipi la, eh? Ha? Gen pou nan pipi soti la, eh? Bon, m se pipi m t al pipi monchè. Mesye pa nou bliye m la men, tann dat m tranpe la mesye. Sa n ap fè? Yo, e pa bliye n bliye w non menn. Fò w chita menn, fò w chita. M ka fouti a pye m, m ap chita mesye. Wi menn. E ti jèn nou ye. Wè nou menm nou pa gen travay non. Sa vle di, men nou gen bòs ki ka jere nou. Sa vle di. Pa mennen m kot bòs la menn. Bòs o monchè. N ap fè w jwenn ansanm avèk bòs la. Èske w pa toujou nan bri a menm? M toujou nan bri a menn. Lari m ye wi menn, nèg lari m ye, nan lari m dòmi, nan lari m fè tout bagay mwen. Ok frè m. Misye pat janm vle ba li l non menn, se mwen menm k al pale ansanm avè l pou m kraze, pou kraze moral li pou l ka bay patnè a vòlè la. Li pa t ap janm ba li l non menn. Epi misye ap pran pòz gran nèg li, misye ap pran pòz gran nèg li ye menn. Misye pa gen kòb vre monchè. Bon nou gen kòb pase misye. Misye pa gen kòb. Gade menm nan kote lè m ap sekretè andeyò patnè m, lè m vin sekretè patnè m gen mayi, m gen jaden mayi, m gen jaden patat frè m, lè m gade lè m fin bay yo, m al vann yo patnè m fè pil lajan m fè. A men kounya lè w vin Pòtoprens sa w fè menm? Deja jwenn travay. E nou menm la nou pral jwenn travay. Epi ou ka rete ansanm avèk nou la, sa ka rive bòs la vin kote nou la bay, epi l vin jere nou menn. Sa w panse w ap rete avè nou la? Pa kwè non men pase lari m ye menm, pase m gen sòl m peye epi m gen vant mwen pou m bay manje men nèg lari m ye. Gade li nan peye sòl. Ok bon m di w menn. Si w pa ret la, lè bòs la vini, kijan l ap fè wè w kounya menm? Ah mesye, kòm m pa gen telefòn, si m te gen telefòn men nou pa toujou chita la mesye. Nou toujou chita la, men e pa tout tan menn. Tout tan m pa ka chita yon sèl kote menn. N al chache travay tou wi menm lè n gen bòs k ap founi nou. On sèl sponsor pa sponsor non mesye. Jamè monchè. Pafwa sa w ret la avè nou menn. Ou pa ka di m ret la avè w menn. Kisa m pral fè ret la avè w menn? M gen bagay mwen ap fè nan lari a menn. M pa se nèg lari m ye mesye. Bon m di w menn, lè nou lage Nou pa nèg lari a. Nou pa nan lari a n chita la. Nou pa nan lari a menn, men men m ye mesye. Ou ka nan lari a la, on nèg al goumen avè w, nèg a bat ou, kase tèt ou menn. Mesye m pa bezwen al nan lari menn. M pa bezwen al lari menn. Ebyen ale non frè m. Pa gen anyen k ap fèt nan lari menn. M ap tcheke w nan bren pou m ba w travay la ok. Ah bon travay la menn. Bon mete m a laprèv menn. M te renmen kwè bon ansanm avè w men lè w di m ale konsa menn. Ebyen sa k fè m di w rete a menn. Sa k fè m di w rete a. Sa ka rive bò sa rive sou nou sanzatann nan gwo machin li la la. Li ba nou travay la menn. Ah m vin Pòtoprens la m poko fè anyen non, ou konnen m fèt antre men on ti plezi m te vin pran nan Pòtoprens la men tande chak moun ka nan deyò ap esplike m jan pwovens la ye men gen bèl ti plezi gen bèl ti kote kote ou ka enjoy ou frè m men m te fè on ti moute pou m te ka vin enjoy mwen. Pòtoprens gen trip tou, Pòtoprens gen trip vre frè m men son tèt glise anpil. Ah mwen m gade m pa vin pou m rete. Ou chape w ap tonbe. Mwen m pa vin pou m rete tou non men aprè on 2 semèn m ka ale men. E sa l ye frè m. Depi w santi w pa kapab rete, se andeyò w alèz, se tè w abitye travay, se pou w ale. Paske patnè m, mwen gen mango m yo pral koumanse mi la fè m ale patnè m al keyi yo m al vann li. Ou vann mango tou? Oh, wi menn. Chaje pye mango monchè. Bon, travay la, la enpòtan pou ou wi frè. Sa ka rive m pa konn travay li ye. Si travay la vre men. Lari a pa bon mwen menm non mesye. Lè moun nan lari a pa fè tchwè. Pa fè tchwè nan lari a non. Bon, sa w swiv sa. Menm nou menm nou chita la depi maten nou pa fè tchwè non. Epi al brase lari a non menm. Si jwenn yon bagay tou ou ka pote pou nou wi paske gen grangou la. On sèl bagay nou jwenn la, sèlman ti van sa, ti frechè a. Pa jwenn anyen ankò non frè m. E pou sa m tcheke nou la mesye, m ta di nou ta jwenn yon 25 pou nou la. Ou wè anyen nan lari a la. M pa prete non men paske e lari m ye menm, e lari nan lari m ye menm, fò m jwenn yon bagay m manje. M pa la non. Men si w prale menm pa ka ki bon non. Sa vle di menm 25 goud nou pa renmen mwen mesye. Sou zewo la menm. Zewo wi frè, bon nou pa manje menm. Nou ta mete 25 goud pen avè nou manje manje. Pa di sa. Ok frè. Pa chan non frè, pa bliye baz, pa bliye. Pa bliye. Travay la. Alèz monchè. M ap tcheke w. Alèz. M ap tcheke w. Nenpòt sa k tonbe, n ap chache, e nan lari a wi, depi nou kòmanse vire, n vire, n vire, n ap jwenn nou. Tout lari a menm, wi anba m fè, m fè. Alèz, pa gen cho. Ok frè. Ey! Kite misye ale menn. M sonje lè bòs la t ap pale talè a li te di yon patnè a yon ti chemiz. Yo shit man. Yo sa pa janm nan may mwen non man. Li te di mesye. M pa jwenn travay la mesye, m pa jwenn travay man. Tout zo a nan lavi pa dekouraje man. M gon dout wi mesye. Li kwè nèg toujou ap fè foulay la non. Se rele Charly, li kwè misye non. Toujou ap fè foulay man. M ta kontan pa misye man. M pa jwenn travay la man. M pa sot nan lari sa la man. Gade, gade, gade eta kò m man. M tou sal man. Fò m retire kò m nan bagay sa man. Si nèg yo bon bagay y ap pale vre man. Se pa jwenn travay la man. Yes man. Fè wout tande. Pati bonè, anba nèg machin mwen an. Bon jodi a fò misye kale m kòb mwen kanmenm. Sa pa Charly voye m ye. Bon jodi a, jodi a m resi kwaze w. Machin mwen an. Machin. Non. Oh! Machin pase mizè ladan. Ou pase mizè, ou pran machin nan, ou pran machin nan, ou pa byen siye l, ou fè ou manke revoke m nan travay mwen kounya w ap vin di sa. Bon jodi a ou pral siye machin nan ban mwen jodi a. Ki machin? W ap ban m kòb la swa w al siye machin nan ban mwen. 500 goud, tann dat pou te ban m w 500 goud? La m touche Gade, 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 m te ba ou l. Gade, on moun tankou m kijan m ka, m ka, e vès ou bezwen, men vès. E vès ou bezwen? E vès ou bezwen? Foulay la rive twò lwen kolòn. Se vès ou bezwen, men vès. Ou pral siye machin mwen ban mwen. M p ap siye anyen non frè m. Ou pral siye machin mwen ban mwen. Sa ka tou fè lari men. Sa ka siye machin. Fè lari, ou pral siye machin mwen ban mwen. Sa ka siye machin. Ou pral siye machin, ou pral, ban mwen, ban mwen vès la. Ou pral pran machin nan ale. Ann ale. Ann ale, ou pral siye machin nan ban mwen jodi a. Bon, antanke yon moun k ap viv nan lari ou ta sipoze gen onètete lakay ou. Ou pran machin nan m ba ou pou siye l, ou pran machin nan, ou pran machin nan, bon, jodi a ou pral siye machin nan. Devan, devan, devan. Jodi a ou pral siye. Gade misye kouri mesye. Bon, n ap kwaze. N ap kwaze. Paske se yon bòs. Kounya la, se kounya sa m pral fè la. Wa ka di nèg la n te wè l. Non, si nèg la m pa, mwen m pa wè l non mwen menm. Si nèg la pase la, nèg la di, ah, e si m pa rete, m di, ah, mwen m pa wè l, ki nèg non mwen menm. E pandan l deplase a la menm, m gon presantiman e misye menm. M pa t janm konnen tou non mwen. E ka di m sa monchè tou monchè menm. E pandan l deplase a m di w monchè m wè ti chemiz lan sou li, ou pa konnen l mete yon bagay jòn sou li menm. Sa m te wè menm. Antouka menn, n ap di bòs la n poko jwenn misye menn. Paske mwen m pa pral pèdi pou ti ekip la. Yo menn, bòs la t ap byen jere nou wi menn. Madanm nan t ap byen manje wi papa. Yo, antouka baz fò m deplase menn. M ap ka ret la papa. M gon grangou la, pa t grangou non frè m. Misye tou chimè, misye te, misye pa ke bat mwen mesye, si m pa konn sa m ye, misye bat mwen mesye, si m pa kouri misye bat mwen. Misye tou chimè mesye, kote misye tou chimè konsa non mesye. Sa m di w nan lavi frè m, fò gen rezon, gade men k ap kouri dèyè mwen nèg la menm, mwen ke mouri la wi mesye. Se pa bò pye m la m t ap mouri la wi. Oh, gad jan solèy cho mesye, depi maten m nan lari. Depi. maten, man, tèlman te gen bagay pou m jere, man, tèlman gen bagay pou m jere. Bon m rive, bon m fon rive lakay la tande. Bon, m al fè ti chita la. M pral monte lakay la, m pap fè twòp tan la non. Talè papa m parèt la. Kyèt, sa m ta fè la? Chalè menn. Oh, vin la frè, fò ti pridan anpil wi. Oh. Sa va, sa va Mickenson? Oh, misye bon patnè, misye m di w konsa. Misye, premye fwa m wè misye nan zòn nan. Te prete 500 goud nan men l, li pa t janm vle ba li. Mwen chita avè m wi. Misye fèk sot, misye son nèg ki fèk sot andeyò vin Pòtoprens men li pa konn vil lan twò byen. Pa konn vil la? Non, li pa konn vil lan twò byen. Sa k pase menm? M te pale w monchè, m te di w konsa. Menm si nèg la fè w ba w fè travay la pou li, fè travay la byen. Ou konprann? M te pale w monchè, si nèg la bat ou. M pa ka di anyen pou ou. Bat mwen, misye te pran met devan, met devan, se machin achte machin. Ah, misye gentan maltrete w la? Misye te prèske maltrete m. Misye pa gentan maltrete m, men l t ap. Bon m wè si l koupe sousi w paske l te di l ap koupe sousi w. Ah, misye pa fè w anyen monchè, l pa koupe sousi w. Se te sa bro. Non, men m te di w sa, lè w moun ba w fè yon travay pou li, fò w fè la, fò w fè l byen. Non, m t ap fè misye peye bouch li menn, se sa. Men kounye a, e li t fè w peye bouch ou la kounye a. Misye pa gentan bat mwen, m te gentan kouri. Pa gentan bat ou? M gentan kouri. Nèg lari m ye menm menm. E nèg lari m ye menm. M gentan kouri. Kounye a la, èske w ap toujou nan siye machin pou misye ankò? M p ap fè bagay sa ankò. M ta swete sa. Paske misye se yon nèg ki frekan. L ap pran pòz foli gran nèg li. Ou konprann, tout jounen l t avèk yon vye vès sou do l. Vès sa, m wè vès sa sou misye. Misye genlè di l ap ban m vès. L ap ban m siye machin avè l. Slogan frè m, slogan tout moun. Tout moun li nan pale avè l, men vès. Men vès. Slogan l frè m. Men ke pran vès sa. E pou se fè m pa pran vès sa. N ap al ban m siye machin avè l. Vès sa w al pran met lakay ou la. Kay la tou pouri a pinèz wi. Vès sa plen pinèz ladan l wi frè m. Misye toujou ap fè bagay foulay sa mesye. Foulay, foulay. Misye pa bòs pou mwen. Oh, wap pa di anyen menn. Ah, ou konnen menn, misye nèg ki sot andeyò, tout tan ba moun lapawòl, m pa ka pale monchè. Ou ka pale monchè, paske nou 3 chita la, e dyaloge n ap dyaloge. Misye nèg ki respekte prensip anpil, ou konnen ak granmoun delege. Misye son nèg lari, e lavi ap malmennen, bagay sa yo menn, konprann? Sakrifis la twòp pou mwen, mwen pap janm bliye. Ou te vin konsanti pou mwen, te nan pran sove. M vle leve, m vle leve, pi wo sou tout sa m ta kapab imajine. Te vini pou te soufri. Pou mwen te vin mouri, pou m te ka gen sali, m leve w pi wo. M leve w pi wo. M leve w pi wo. Sakrifis lakwa pou mwen, mwen pap janm bliye. Sa te vin konsanti pou mwen, mwen te nan plan sove. M vle leve w, m vle leve w, pi wo sou tout sa m ta kapab imajine. Al misye nèg ou wè, nèg ou tande k ap pran pòz gran nèg li a, se misye l bay, li te bay si yon machin pou li. Kounye a misye menm, li pa fè travay la byen. Sa vle di l pran kòb misye, li pa fè travay la byen. Kounye a misye sot kwaze ansanm avè l la, selon pawòl ki sot nan bouch misye, sanble l maltrete misye anpil. Sa w wè nan bagay sa w menm? Misye bay anpil pwoblèm vre menn, men ou konnen m pa ka di anyen, ou pa gen ou pa gen manman? M pa gen manman, m pa gen papa, men lari ap tout bagay sou se menm. Lari ap tout bagay wi. Pa konn sekretè tou? M pa konn deyò non, men tout Pòtoprens fèt menn. Men tout sa w pa ta, tout sa w pa ta aprann, tout sa w pa ta aprann paske ou pa janm, ou pa janm twò gran pou w aprann. Ou ka aprann sekretè, ou ka al andeyò al travay. M pa renmen po vès menm. E misye pou ta al avè m, m pa renmen po vès. Bagay rele pou. Si w vle, m ka al avè w. Men m pa renmen timoun patnè k ap manyen afè moun tou non. M pa manyen afè moun. Dwèt ou pa long? Dwèt mwen pa long. Se sa nou ka bay ti mato. Ou konnen e nèg rarin nou ka bay ti mato paske nou tou leve nou lage a ti mato. Kote m soti a patnè, depi w se yon nèg k ap bay mato patnè, deja, ou deja mouri. Se kote m soti a pa jwe. Se beni m ap beni w chak fwa m plonje nan prezans ou Jezi. M te vin transfòme, m te vini pou m te soufri. Pou mwen m te vin mouri, pou m te ka gen sali, m leve w pi wo. Kèt! M deja pase yon move jounen m al lakay mwen. Oh, la chante misye ap chante la, misye gen bèl vwa. Wè, wè sa ap di la, ka m toujou konn ap diskrimine l. Wè lè yo di pa gade moun sou aparans li an mesye. Gade ka tande chante l mesye. Li gen bèl vwa wi menn. Wè lè yo di w pa diskrimine moun nan mesye. Wè lavi a. Kounya la, si l t al nan konkou chante la, li t ap pase wi. Tande chante li. Antouka papa, m p ap diskrimine l ankò. M pral lakay mwen, m pral etire rad sou mwen pou m wè sa m a fè. M deja pase yon move jounen deja. Bonswa. Bonswa. E kòman w ye la? Epi w chita pou kò w? Wi. Kisa, m ap vin la m wè kay lan frèt. Li kot ti mesye yo? Ti mesye yo pa la non, e sèlman Kervens wi m wè k vini. Oh, bon m kwaze avè yo anba yo toulède m di yo pou yo vin la dwat. Kòman fè yo fè pa vin la? Bon, m pa konnen. Kisa, rele Kervens mwen. Kervens. Kervens. E Kervens, sa k pase menm? M te di nou moute, m di Rubens nou vini lakay la, li di non, pa gen kesyon bagay sa la, l ap mete li menm li pral jwe. Kòman sa l al jwe a? Bon m te di l vin la dirèkteman. M pa konn. Kounye a la, m sot fè tout jounen an la, m ap vire nan lari a pou m chache rezoud yon pwoblèm. Kounye a la, e kòmsi se yon lòt pwoblèm la. E pandan m antre a la pou m ta repoze m, m ap oblije pran lari ankò pou m al chache l. Sa se yon pwoblèm. Sa k dwe pase nan tèt misye menm? Kapab se yon strès wi ki fè l sa. Ou konnen l strese anpil. Ebyen sa ki vle di konsa li strese, li pral sou plas pi wo anlè a pou l al jwe. Ebyen men sa m ap fè, m ap tou sòti pou m al chache misye paske m pa ka di konsa m pral pran yon tan paske m pa vle pou yon bagay mal al rive l. Ebyen ok. E lè fini tande m ap sòti m pral chache l apre sa m ap vini dakò. Pa fè dezòd non. Misye di a e klè wi. Mesye, gade m gentan distrè la menn, tèlman pale, tèlman distrè la. Sa k pase menm? Antouka, misye vin jwenn mwen la, si misye vin jwenn mwen la, maltrete m, paske mwen misye fè dèyè menn, se ka lè, ou ka wè nèg sa gen manchèt, gen menm ti zam li ka gen tou. Mwen menm, si nèg ap fè foulay vre frè m. Afè, afè, a li pa jwe non. M ale frè m, m pa gentan pale menn. Yes, yes. M pa gentan di sa k ap fèt. Ok frè m. Ou konnen menn, e m sot andeyò men gade m pa byen konn zòn nan menn. M ta ale. M ka ale menn. Ou ta pral vire pou kont ou? Ah wi menn. Ou fèk sot andeyò ou pa konn vil la monchè, e ti Kongo e ti boukan, ti Jan Wobè. E mwen nèg vil la, e mwen k pou mache avè w montre w vil la monchè. Fò w al montre m vil la wi menn. Ebyen sa n ap fè, ou pral mache? Wi m ap mache. Ann leve pou al konn vil la monchè. M pa ka ret chita non. E bon la nou ka fè la oubyen la. Ann fè la pito, paske se la m pral montre w tout bèl bagay ki genyen nan vil lan ke w pa t janm konn wè. Lè w te andeyò e w te konn travay. Sa w ap fè la? Fè la? M te kwè m te di w antre lakay ou. Hein? Ou pa t konsa non lontan. Lè m te konn pale avè w, ou te konn tande. Èske se pa rapò avèk jan de kritik w ap jwenn yo ki fè w vin konsa? Ki fè w vin chita la, w ap chante pou kont ou? M gentan konnen e la m ap jwenn ou. Ou p ap pa vin la paske e la w toujou vini. Ou vin chita pou kò w, kote moun pa p anmègde w, kote w pa p wè moun k ap pase k ap anmègde w, tou sa. Ki sa k pase menm? Lè m rive lakay la, m pa fè anyen. M te di la, bon m vin fè yon ti chita la. Ah, m rive anlè a, m mande pou ou, yo di m ou pa antre. M di, èvè fò m oblije met kò m deyò pou m al chache w, e m gentan fè yon pase yon move jounen la. M gentan wè nèg la m te di w m t ap tcheke a, m jwenn a misye, m pale a misye. Malgre misye pa vle tande m, bon, m rete kwè misye ap fini pa tande larezon, paske sa m di l la e pou byen l. Si l pa tande m tou, sa k rive l tou zafè l. E ann ale non, ann al lakay. Ann moute lakay paske tout maten m nan lari.